Bonjou, bonswa a ou menm k ap gade videyo sa, depandamman de lè lan. Non mwen se Nancy Jeanty, Nancy Guide Santé. Jodi a se avèk yon gran plezi m ap pataje 5 konsèy vrèman, vrèman enpòtan ke nou pa sipoze di mari nou lè n ap fè bagay avè l, bagay sa yo ap dekonsantre l. Avan nou vini avèk pwen sa pou ou, ou menm ki pa t ko abòne avèk chanèl lan, n ap envite w fè sa kounye a. Peze bouton abòne an, peze ti klòch lan pou w ka jwenn notifikasyon pou chak videyo nou yo. Mèsi, n ap tounen kounye a. Ok, mèsi a ou menm ki sot abòne avèk chanèl Nancy Guide Santé a. Deja byenvini nan kominote Nancy Guide Santé a. M pral pataje ansanm avè nou 5 konsèy ekstrèmeman enpòtan ke nou pa sipoze di mari nou lè n ap fè bagay ansanm avè l k ap dekonsantre l, paske nou konnen gason yo trè siseptib nan koze fè bagay. Ok, m pral pataje ansanm avè nou 5 konsèy sa yo, mete yo an pratik medam, mete yo an pratik. Premye bagay, ou pa sipoze kite telefòn ou ouvè, ou pa sipoze reponn apèl telefonik. Li pa fè sans pandan ke nou nan yon moman konsa pou w ap gon w mesaj ki monte, pou w ap tèks epi w ap reponn yon apèl, telefòn ou sone, o cheri fon ti eskize m wi, ban m gentan reponn apèl sa li enpòtan. Li pa bon medam, n ap dekonsantre mesye yo, n ap dekonsantre yo kategorikman ok. Dezyèm bagay, ou pa sipoze pwofite okazyon sa pandan ke w ap fè lanmou, w ap fè bagay avèk nèg lan, se lè sa epi pou w ap di, o cheri, ou konnen bil kay lan poko peye, bil telefòn nan poko peye non cheri. Medam, li pa fè sans. N ap dekonsantre mesye yo. Se vre bil lan yo sipoze jere, se vre nou sipoze jwenn kòb pou nou peye bil yo, men se pa nan moman sa pou nou fè l, ok? Nou gen dwa fin fè l nan moman n ap detante nou, n ap pale oubyen nou fini avèk etap sa, ou gen dwa prezante sijè sa oubyen prezante bil lan. Èske w konprann? Men li pa enpòtan, se nan moman pandan n ap fè l lan, n ap enjoy lan, se lè sa pou pral di cheri, bil lan poko peye. Pa pwofite okazyon sa pou mande nèg lan kòb. Twazyèm bagay, nou pa sipoze mande l konbyen fanm li kouche. Medam, nan moman nou se rèn nan, nan moman se nou k ap renye, nan moman pe enpòt nou te konnen mari nou se te yon nèg ki, nou konprann sa m vle di an, se mete nou nan plas nou ye an. Èske w konprann? Aksepte kote nou ye a. Nou se rèn nan, n ap renye, se nou ki la. Ou pa kè de moun ki te fon ti pase deja. Èske w konprann? Nou pa sipoze mande nèg lan cheri. Gen fi ki toujou gen sa nan tèt yo kòmsi yo di waw nan moman ke y ap karese nèg lan, y ap fè lanmou avè l, se lè sa yo ka fè nèg lan depale. Se pa vre. Nèg lan pale si l vle. Ok, li vle di w yon bagay, li di w li. Konsa tou w ka tèlman ap chèche konnen, li deside blese w avèk sa l pral di w an poutan ki pa vrè ditou. Medam, nou evite fè sa, evite pran nan pyèj sa. Pa mande l konbyen fanm li kouche deja. Sa l kouche deja sa pa regade w, se ou k la, jis make, make tan pa w la. Ok? Pa pwofite okazyon. Katriyèm pwen, evite panse avèk travay nou. Evite panse ak pwoblèm lavi. Medam, moman sa se meyè moman pou nou viv li. Gade, bliye tout sousi lavi, tout ti pwoblèm, tout ti strès. Evite panse a bagay sa. Pe enpòt nan travay lan, ou te gen menas revokasyon, ou te gen kantite travay ou te gen nan biwo an. Jis di tèt ou m ap pran 10, 15 minit pou m relakse m, pou m bliye tout sousi, m ap enjoy. Nou evite panse avèk travay yo, tout sa ap dekonsantre nèg lan. Imajine nou, nèg lan ap fè tout sa k depann de li pou l fè w santi w dous, pou l fè w santi w jwi moman an, l ap karese w, l ap fè tout sa l kapab, epi se lè sa ou menm ou konsa. Waw, l ap dekonsantre, ok. Nou evite avèk bagay sa yo. Medam, nou evite antre nan sijè inapwopriye avèk sèks lan. Senkyèm bagay, ki se ni pou mesye yo, ni pou medam yo. Se pa sèl mesye ki konn dekonsantre non lè n ap fè bagay. Se ni medam yo tou. Mesye yo, evite fè kòmantè sou entimite medam yo, sou aspè fizik yo. Ok? Se pa sèl nou k konn dekonsantre. Medam yo konn dekonsantre tou e se ka pa medam yo pi grav, ou ka twomatize l pou lavi. li pa janm vle aksepte rantre nan relasyon swa avèk yon lòt moun oubyen swa avè w ankò, ou rete konsa, ou wè fi sa vin tankou yon moun ki frijid, ok. Mesye yo evite fè kòmantè, cheri m pa konprann sa k pase, poukisa tèl bagay, nan, li pa fè sans. Ou pa sipoze di l lan peryòd w ap fè bagay la. Wi se madanm ou, ou ka wè yon ti erè, yon ti bagay ou kominike l, ou ede l jere sa. Men li pa enpòtan se lè sa ou pral di cheri m pa konprann non bagay lan, m pa twouve l tèl bagay nan, se pa le moman, ok. Menm jan nou menm medam tou, se pa nan peryòd lan tou, se lè sa n pral di w cheri m pa konprann, pekto w te pi gwo wi, sa k pase, kòman l fè vin konsa kounya la? A cheve w pa byen fèt. Non, se pa le moman. Aprè sa, oubyen m pa konnen yon lòt lè, yon lòt jou, nou ka di a cheri jodi a m pa t renmen jan w te kwafe an non, jan yo te fè tyas lan, m pa t renmen l lan, e pa renmen jan pekto ye kounya, al nan gym non, jere l konsa, jere. Ou konprann, n ap anplwaye fason ke nou santi n alèz lan pou nou di l li, men nan peryòd n ap fè bagay lan, k ap dekonsantre ni nèg lan ni fi an, pa fè kòmantè sa yo. Ok, mèsi, se te 5 konsèy sa yo m t ap pataje ansanm avèk nou. E mèsi a ou menm ki te apresye, k ap kite yon ti pous ble, k ap pataje videyo an, ki te abòne, k ap kite yon kòmantè tou. Si nou gen sijè nou ta bezwen pale, pataje ansanm avèk nou, pale sou li pou nou, nou ka kite l nan kòmantè. Mèsi paske w te pasyante, ou te gade videyo sa depi okòmansman jiska lafen. Mèsi paske w te abòne. Bizou bizou, mwa, nan ti gid sante.